Enèji ke tout moun ki gen mikwo yo, tout moun k ap fè live yo, enèji sa a pa sèlman fè l pou lè gon pwoblèm. Pou nan sa ki, Misinformation exists also. Wi, m konn misinformation exists, but pa fè l pou nou sal yon moun. Nou pa janm ban m on pwomosyon. Nou pa janm bay Lafouchèt on pwomosyon konsa. Jamè. M la lontan. Se pwomosyon y ap fè kounye a, wi. Se pwomosyon k ap fèt la. Thank you guys. Right. But m pa t janm jwenn li nan on positive. Yes. M pa t janm jwenn li nan on positive way. Kounye a la, nou ban m pwomosyon, but because gon bagay negatif, gon bagay ki pase, nou ban m pwomosyon, and you guys don't even care. Jan nou rete nan mikwo nou, nou just ap lage l, nou l ap lage cha, like it's funny, but it's not funny. Because at the end of the day, sa se biznis mwen. Se fason m manje, se fason m bay pitit mwen manje, se fason m bay fanmi m manje, se konsa nou viv. So li pa fè sans a moun ki gen vwa yo pou yo mete tèt yo ansanm pou yo fè travay sa. M ap di tout moun ki te kontakte m avan yo te lage l, paske m aprann ke te gen yon gwoup kote ke yo t ap sikile bagay la, ap mande pou tout medya lage l. M ap di mèsi a tout medya k pa t lage l. Mèsi san yo pa t poze kesyon, paske yo te mande yo pou yo fè konnen ke Lafouchèt fème pou kraze sa, pou m pa fè yon dola. So, mèsi a moun ki te rele m dabò, ki te mande m èske nou fème, mwen eksplike yo sa k pase a. E ankò, se pa sèl Lafouchèt, nou te gen 14 lòt restoran nan Miami ki te gen pwoblèm. Pou semèn sa. Pou semèn sa. So, chak semèn, every day alò. Enspektè yo pa pran jou off, se mache al sot nan restoran sa a lòt. So si n al nan menm sit lan, n ap wè yon lòt 14 moun yè, avan yè te gen yon lòt 20. So se pa yon bagay ki nouvo. Se yon bagay ki nòmal, enspektè a la depi nou menm mèt restoran an manke fè yon erè, bagay yo pa pwòp, enspektè a vin tape w sou do men. Ou fè yon erè, pòt ou fucked up, enspektè a ap tape w sou do men. So, se yon bagay ki nòmal, nou pa pafè jan mwen di l lan, men sepandan manje nou yo pafè. E pou yo, chèt li ye cheri.